nan Eritaj, ki se yon aktivite ke Yerderos fè. Se te yon bèl aktivite. E se domaj ke nou pa t ka rekòde, men li gen pou l disponib online e n ap ka gade l. Bèl aktivite, sal la te trè byen pase. Sa nou nan sal konferans ki pral genyen. Avèk Yole Desroses, Tamara Suffren, Linda François, Riva, Tafa Mi-Soleil ak anpil lòt pèsonalite piblik. After show. Et à vous, c'était compliqué, mais on est arrivé au bout du chemin. Merci infiniment. Si m kòmanse pale, tout moun va di, bon, écoute, mais on a mis vraiment, nous l'avons fait avec notre âme. Comme je le dis toujours, lanmou pi fò. Malgre eta lakay nou, malgre jan tout kote ye, nou mete tout enèji sa ansanm e nou reyalize l. Merci à vous et merci. Merci. AIS. Backstage, moun ap mache, mwen menm tou m t ap mache. Nou ka wè. After show, tout moun te rankontre pou yo chita, pale, felisite lòt, manje. N ap wè te gen anpil bèl manje. N ap wè kote atis yo, fanmi, zanmi, sipòtè, sponsor, medya, tout ap pase yon bon moman. En plus, je veux insister sur le fait que Héritage, se yon mas enèji ki soti dènye kote ki mete ansanm ki pou reyalize. Les grands rêves ne se réalisent qu'avec moun, avèk ou, ou pa ka fè l pou kò w. Eritaj. Bye.